Sa sanse tout Ayisyen. Tout moun ki li fransè, ki konprann fransè. Mwen fè yo tradui stock trading material pou equity market lan e pou stock option market lan. Ou menm, ou ka jwenn training material sa yo lè ou enroll nan Hedge Trade University pou w ka aprann kòman pou trade financial market lan. Stock market lan, se yon kote ki gen yon pakèt risk ladan. But nan menm tan, financial market lan gen yon pakèt reward lè ou menm aprann kòman pou trade stock pou tèt pa w. Pifò moun tande kòman pou yo trade, e pa yon pakèt moun ki genyen powerful system dèyè yo kou wè Super Financial Trader. Ou menm ki bezwen aprann kòman pou trade market lan, rele m pou w ka antre nan klas, ou menm ou ka aprann. Nan 3 mwa, ou ka aprann kòman pou trade financial market lan. Nan 3 mwa, ou ka aprann kòman option market lan travay. Pa kite gougou gaga ap di w kòman market lan travay lè ou menm ka aprann li pou tèt pa w. Ou menm ki bezwen aprann stock market lan, bay tèt ou yon chans pou w ka konnen kòman pou fè envestisman pou tèt pa w. Bay tèt ou yon chans pou w ka aprann yon lòt skill, pou w ka add konesans nan tèt ou. Ou mèt te fèt nan povete, se pa vle di se nan povete w ap fini. Ou mèt te gen 60 an, 65 an, li pa twò ta pou ou, paske ou ka aprann kòman pou trade stock market lan. Ou ka aprann kòman pou fè kòb ou fè kòb, paske lè ou itilize Rules of 72 an, ou ka konnen kòman pou double kòb ou nan 3 zan. Ou ka konnen kòman pou double kòb ou nan 5 an. Si ou bezwen become a master trader, mwen gen klas ki 300 èdtan ou ka become a master trader pou ou travay pou yon bank, pou ou trade pou yon hedge fund. Si ou bezwen kòman pou trade forex, kòman pou trade crypto, kòman pou trade option, kòman pou trade equity, si ou bezwen kòman pou flip kay correctly, mwen gen training material ki pral ede ou avèk bagay sa yo. Rele m nan 972 891 1518. Voye yon mesaj nan WhatsApp mwen, epi mwen menm m ap di w kilè klas nou ap kòmanse, epi w ap ka aprann kòman pou trade financial class lan. Klas lan bay via Zoom. Mwen kwè nan ou. Let's do it.